koze ansanm avèk Peter Milou wi. Se sèl mwen menm ki konn sa m ap fè. Pa pase m pitit. Pou remò mesye sa kite nan lavi m, Peter kite nan lavi m, yon remò imilyasyon m pran. M gen dwa pou m al sou plas wi, m pa gen kote pou m dòmi non. Bon mwen m pi mal Milou paske ou konnen mwen mwen ansent ka m lan pi di. Oh men Dadou m t ap pale w la wi. Oh! E ti dam sa? Wi. Ti dam sa te goumen ansanm avè m deja pou menm Peter sa wi. E li m t ap pale w talè a wi. E li menm wi. Bonswa medam. Bonswa medam. Bonswa. Kòman w ye Milou? M anfòm. Kòman w ye Richard? M byen wi. Nou poze nou la? Nou poze wi. Ou konnen. Sa gen la menm? Pa gen pwoblèm non. Ebyen nou oblije paske nou pa ka lage kò. Nou pa ka lage kò nou mèt malgre tout difikilte. Nou oblije reziye nou. Kòmsi jan m wè nou fè a la nou gen pwoblèm? Oh! Hey! Pwoblèm nou gen menm pitit. N ap fè jounen an la nou p ap janm ka fin rakonte pwoblèm. Nou konnen m wont nou medam. Poukisa? M wont nou. Ebyen ou pa fouti chita? Ebyen nou tout ki nan difikilte a nou vin chita. Chita. Animal lan mal, nou menm la, nou la pou menm koz. Ki nan pwoblèm nan, nou la pou menm koz. Milouri, menm ke nou te gon ti pwoblèm, ou wè ou pa janm wè ou pa chache konn kote m ye nan ki kwen m lage. Sa k fè m pa chèche wè w Dadou, se paske nou te gentan gon kondisyon ansanm, nou te di nou p ap gate zanmi pou nou vin rive, ou vin pete depoze ansanm avè m, men sa ap gentan pase l pase. E vre wi Milou, sa m te fè w la pa t bon. Men se te emosyon ki te fè m fè w li. E jan patnè a t ap pale avè m. Ou wè Atoutou te di m sa patnè a di m manti li pa nan pawòl ansanm avè w la bagay. O wi, li pa nan anyen ansanm avè w mwen m te kwè Milou wi. A, m egrèt. Ou pa ka regrèt pase m. Sa k pase nan lavi m, sa Peter fè m pase nan lavi m, ou ka regrèt pase m? Ou di w gen nouvèl li? Mwen menm? Wa di m tande yo di e Miami, manman l gentan voye chache l l al Miami. Wi pitit jan w tande l la pitit. Nou tout nan menm pwoblèm. Bon mwen menm pwoblèm pa m nan pi rèd. M pa ka pa m nan pi rèd. Yon semèn m ap dòmi sou plas pou loto wi. Sa w di la pitit? Yon semèn m gen. Peter sa, ou sonje m ta Blan Ronald? M konn tout bagay sa yo. Ebyen, Blan Ronald te vire do l li kite m. M te jwenn yon lòt vye malere, Lezo, ki te ranmase m. W ap mande pou yo di m ou jwenn yon dyaspora. A tout nan Ebyen pitit, nèg sa te byen ap okipe m. Ebyen m tounen nan menm Peter sa ankò, men l leve kite m kounya la wi. Mwen menm la maryaj mwen te tèlman bèl sè m, mwen te rale kouto sou mari m, m rale kouto bon lè sa si e pa genlè Bondye. Men ou pa t pou fè sa non. Se sèl bagay pou nou pa fè wi medam. E sa fè yo di w konsa, piga w fè anyen san reflechi. Pou Peter, m ansent, m pa janm wè Peter non. Ka pa l la pi mal. Medam ban m ale. Ou mèt chita sè m. Ka pa l la pi mal pase nou. Mwen menm m t on bon jwè wi. Pitit pa m gen travay menm. Mwen menm, mwen menm. Mwen menm. Bagay la di mwen. Kite pitit pou vagabon. Peter sa li doktè. Li te kontan li te doktè, m tande wi li doktè, li kontratis. An pakèt bagay, sa mesye sa di m, kounye a l di m konsa wi li pa gen pitit pou m te ansent pou li. Sa konnen chak fen mwa m ba l on lajan l beze pitit nan men m. Kan bò 10 rive m ap pale pawòl pitit la, l di m poko prè, m poko prè. Kouman m ba l on lajan pa pitit la fè kè m kontan. Mwen menm sè m, malgre vrèman vre li fè m pran anpil imiyasyon nan lavi m, men Bondye fè pou mwen, li pa t ansent mwen, Rutshelle ki pi mal fè m byen fè m mal pou l sè m. Jackson te pitit la nan men w? Non, Jackson vire do l ale, li di l degaje m ak pitit la wi. Nan lavi, m swete sa sèvi nou yon egzanp, medam. M swete pou sa sèvi nou yon egzanp. Imilyasyon sa nou pran an, m swete pou sa pa rive nou ankò. Non, m p ap kapab ankò, paske si m fè sa, m ka mouri. Yo menn, epa depi lè m konnen m kite madanm nan, m pa janm rankontre w menn, sa k pase konsa? Monchè ou konnen nèg la nou poze menn, nèg pa sòti menm non apa. Nèg pa sòti menm non. Monchè yo di m fanm nan ap bouske m tout nan bra menn. Monchè m lage nèt m pa tounen ankò menm non apa, m p ap tounen ankò menm non apa. Madanm ou an? Yo di m manzè kriye l ap mache kriye, tout moun li jwenn ap esplike bagay la menn. Monchè, pou m byen di w menn, m pa konseye w tounen, m pa konseye w tounen menm, m pa ba w konsèy tounen kay manzè a menm. Pou m byen di w la, mwen menm m nan pwoblèm la. Oh, tèt chaje. M nan pwoblèm, m deyò la. Yo mete w deyò? M deyò, non mwen k sòti, mwen k sòti. Ah bon, trè byen. Monchè, Depi ou k sòti mwen, pa gen nan ou deyò monchè. M vin pa ka konprann madanm mwen nan kay la menm menm. M pa ka konprann. Men fanm ansent lan menm. Oh. Anben, e nan ansent sa menn, m vin wè madanm mwen nan yon bagay menn. M pa ka konprann li menm, tanto l ta manje yon bagay menn. M vin wè pitit la pa pou mwen non. Monchè, jan w te di m ou pral bwè lèt la menm, ou jwenn nan kite sa. M pa gentan bwè lèt la vre menn, e m pap rete. Si m rete bwè lèt la konnen e mwen e volonte m m deside rete men m pa ap rete pou tankou m pral di pitit la e pou mwen li ye, m pral rete m okipe pitit mwen. Non. Pitit la pa pou mwen, m vini. Chaje, afè fanm ayisyèn yo sa, se pa yon pwoblèm vre a, mwen m pap konseye w, m pap di w rete, m pap di w pa rete menm pase e ou k wè si bagay la bon pou ou, ou k wè si l pa bon menm. Monchè, bagay yo pa bon. Pase nan moman la menm, m pa ka di w anyen non men. Lache pye w oubyen m pa konnen men. Non, pou m byen di w m deyò. E kay yon zanmi m mwen ye la menm, kite kay la bay manzè. M pap tounen nan kay la ankò. M di manzè chache papa pitit li a menm. Paske pitit la pa pou mwen menm. Paske si chak kote l pase mwen menm avè l, li ta manje yon bagay. Sa misye ap di la, pitit la pa pou ou menm? Tout kote m pase, l ta manje yon bagay menm. Lòtrejou menm m nan kay la, m kouche, m sot travay, m fatige, manzè ap fè travay nan kay la, l rele m, li di m o l ta manje yon fwa. Li ta manje yon fwa. E la m vin di a non. E Abraham di sètase. Monchè lavi sa si yon moun pa respekte lavi se ou kap wèl. Mwen menm pou sam pran pou imilyasyon m pran sa sèvim yon egzanp nan lavim pou map goumen pou erè sa pa janm rivem ankò paske lavi sa gen revè ladann yon moun ki aji san reflechi pi devan w gen pou wèl. Mwen menm, ou di sa men Lori, mwen menm, depi lè m pran nouvèl Peter ale, a lè m rele l m di l m nan lari, li pa reponn mwen, nouvèl m pran e Miami m tande manman m gentan antre, monn nan pi mal pase m. Milouri, mwen menm, m konvèti, m konvèti de tout bagay. Kèt, m pa konprann anyen non mesye. Prèske gen mwa la m pèdi kontwòl Nachou nèt. Pèdi kontwòl, m pa gen kontwòl Nachou ditou, ditou, ditou menm menm menm. Depi lè diskisyon an m fin fè ak patnè a, li fin raboure manmzèl vin al lakay li, m vin pèdi kontwòl manmzèl. Manmzèl chanje nimewo sou mwen, l chanje kay sou mwen. M pèdi kontwòl manmzèl nèt man, se lòt patnè la jwenn m pa konnen. Mwen menm, konsèy, mwen kounya la m son egzanp pou jèn yo. Se sa. Konsèy m ta bay chak grenn jèn, lè w wè gon moun nan moman, menm ke s on pen li ka ba ou, lè w wè yon lòt ap manje pizza, kontan, asèpte avèk pen an moun nan ap ba ou an, pa koute ou wè lòt la ap manje pizza pou w di w pral manje pizza. Se nan pawòl, bèl pawòl, nou wè, men si ti medam ki sou katye a, lè l mwen ak tout pou Pitè, sa k pi mal la Milou, ou konn jan Dezire w t ap okipe m. M konn Dezire konn sot travay Rutshelle, m kouche depi m maten li vini fè manje ban mwen epitou l mete m nan douch li al benyen m. L al benyen m. Kounya la pitit m ap chache Dezire yo menm di m Dezire gen madanm. Sa m te ka di nou yon sèl bagay, pa bliye chak moun gon gen etwal. Ba yo, ba yo pral rèd pou mwen la tou wi pandan se yon sa. Chay. Wè w deyò la papa, ba yo rèd. Monchè, ba yo, ba yo rèd. Sak gen la ti mesye m yo? Oh, sak gen la? Sak gen la Lezo man. Sa yo konnen konsa ba yo ye menn, ou konnen ba yo maladi a di. Fon chita non baz. Ebyen, oblije. M te ka pase m pa ka kite w pou sa. Ah, nou pa ka kite w non. Bon, ak gen mesye m pa janm wè nou nan baz. Monchè, nou la menn, nou anba, nou anba pwoblèm. E ou menm menn, sak pase menn? M pa janm wè w nan baz menm non aba. Ou lage nou nèt menn pou a tout pwoblèm n ap andire, m pa janm wè w menm ou ta pote yon koripsyon menm la. Bon, bon baz, ou si w wè m vin la, pase m gen tèt mwen enkyèt. Dèfwa fò m ta tire wòch nan lanmè frè. Pwoblèm m ap andire la frè. Kòman sa menm? Gen pwoblèm kòb oubyen ou pa nan travay baz? Sa pase menm? Pito se kòb baz, pito se kòb. M pa t jwenn travay sa a pa anyen menm. M pa konnen fanm m t ap fè lwanj pou li a menn. Manzè twonpe m menn. Koz afè bay Kalino sa fèm pèdi kontwòl fanm nan nèt menn. Kèt mesye pi lòt fi a banm chalè menn poum bat misye tout tan e nèg la son jenn gason menm jan avèm li ye menm ke misye son fèzè li ye menn. Misye son fèzè li lap fè fèzè sou moun. M bay misye yon leson se vre men m espere lache misye m pa espere ke misye an otaj menn. Bon sam fè nan ka sa gen janm wè a la map relache misye fòm relache misye pou misye gayel mwen menm m pap ret nan zòn nan ankò fòm gay bay madam nan ap banm chalè poum bat misye jiskaske m tuyel men m pap tuye misye fòm relache misye kèt m pèdi kontwòl nachou rele sou telefòn li m paka jwenn li m pèdi tras nachou nèt bann sam pral fè ou gen pou wè madam nan menm ap byen viv avèk maril konn sa moun la bay maril love epi pam nan menm bann kotel bann si se bouril bouril m pa konn chak mwen lage m pral relache kalino la lagem nan lòt zòn mwen map kite zòn sa nèt mwen menm. Wouyy epa epa fanm sa ou te di tout sa w gen wap vann wap vann pou bal pou ba li a menn. Ya li menm menm frèm. Jiskaske madan zobris se gon sèl ti kaltèl ba ou l menn. Ou vann tè a wal achte bagay meble kay bay fanm nan. Epi fanm nan kite w kounya. Nou oblije, frè. Depi w renmen moun, ou fè tout sakrifis pou li, baz. E vre. E sa l ye, e sa w wè misye di w la, e sa. Depi w wè w renmen moun nan, ou fè tout sakrifis pou li, menn. Epi w konn sa k tiye m nan, menn? Si w wè kot misye ap dòmi, menn, misye gaspiye tout sa l genyen, menn, pou fanm nan, papa. Dèfwa, menn, e fanm yo k pa kenbe tèt yo, menn. Fanm yo pa kenbe tèt yo, menn, nèg la te ka viv a fanm nan, menn. Fè tout sa l vle. Kounye a fanm yo lage w nan lari la tou, fanm nan ka lage w nan lari la. Bon, Barache, depi avan yè a, yon sèl rad m ap dòmi sou plas anba a, menn. Tout rad mwen lòt bò a, m te di. Ah bon, ou pi mal, pase misye menm li sòti, li sòti a rad li. Monchè, m nan lari la tou, m bliye m pa di w sa, men. Ou chanje fanm m te prezante w la, men. Bon. Kòm m panse se ou menm ki te fè m tounen nan kay sa tou, ou konprann? Ou te fè m tounen nan kay la, parapò ou te jwenn manzè nan lari ou t ap kriye bagay m te kite l. Men m pa afè timoun nan menm. Men timoun nan pa pou mwen vre non papa. Sa fè la? Èske m antre anndan kounya? Non, m gen yon bagay. Sa w di m la menn? Pitit la pa pou mwen menn. Manzè, mwen avè m sot travay men, lè m kouche m fatige manzè rele m pou m vin fè pwòpte. Fanm nan rele m vin fè pwòpte, a di kounya la, kounya e mwen k ap travay. Ah mesye, mwen menm m pa ka rete, bagay sa yo, yo kòmanse fè tèt mwen eklate. Nou konnen mwen menm m te gentan siye men m atè nèt, m te lage tout bagay nèt. M tande fanm ap mache chache m tout kote, tout kote nan tout kwen mwen, m te gentan siye kò m. Kounya mwen menm e ti pouchon m ye m ap byen viv. Mesye nou konnen epi l ye m pap ka ale san m pa salye nou. Ale non frè m. Men mesye m ale, degaje nou ak fanm yo. Wi ok frè m. Monchè, sa m ap di menn, sa m ap di pou yon jenn gason menn, pa janm fè yon fanm konfyans ak 100 pousan. Dayè m te fè madanm mwen twòp konfyans pou e nan nivo sa m rive twouve m kounya la. Sa rèd anpil menn. Kounya e kay zanmi m ap dòmi tandiske men kay mwen m te ka dòmi lakay mwen. E kay zanmi m ye menn. M te fè manzè twòp konfyans. Tout sa l bezwen m ba li l. Jounen jodi a e yon pitit li ban mwen pou m okipe. Jezi! Men bagay sa m kite nan kou m Bondye. Bondye fè m sove anba a. Misye pa blese m Bondye. Tèlman m santi m renmen Bondye fè nèg sa lage m Seyè. Bondye fè nèg sa lage m. Jan nèg sa maltrete m. Apre sa Bondye papa m pa nan bagay sa ankò menm. Nan afè pale nan koze moun. M pa nan bagay sa menm. Apre jodi a m kite bagay sa nèt. Afè nan pale afè mari ak madanm m bay bagay sa vag nèt. Pou sa m pase. Men tout kò m fè boul Jezi. Ooh nèg sa maltrete m maltrete m jodi a m resi lage Bondye mèsi Jezi. Mèsi men yon sèl bagay m konnen Jezi fò fè nèg sa wè ke sa m tout sa m tap di yo se verite. Paske pou jan misye maltrete m la m pa kwè misye ta ka maltrete m nan eta parèy konsa. La Bondye map rive lakay mwen, m al retire vye rad sa yo sou mwen, m fè pakèt jou sa vye rad sa yo sou mwen, m pa menm konn si yo pa dèyè men m ale m pap janm nan bagay sa ankò. Moun, chak grenn moun se pran pasyans pou tann grenn etwal paw la file. Pa fè prese nan lavi. Pou piten. M pa t dwe nan kont avè nou non. Milouri, lè m ap chache 2 zewo m pa wè l. M nonmen non w, m rive lakay mwen m kriye. M di si Milouri m pa t nan kont a Milouri m t ap annik ale. Milouri menm ke li t ap kouche sou yon kabann li t ap ranje kò l ban m kouche. Bon mwen menm medam n ap pale, ka pa m lan pi diferan paske sa k fè m di w sa, m ansent. Si m pa te ansent, sa se yon lòt bagay dja m te ka lage kò m nan lari, m ap mache, m ap fè bòzò, kenpòt moun te ka abòde m. Men, pou le moman la, m pa wè nèg k ap kanpe sou mwen menm paske la y ap vini, sa y ap vin fè, e manje y ap vin manje, yo deja fin manje deja pou yo ale. Y ap prale. Men yon sèl bagay m ap di nou, lè nou gen mari nou nan kay nou, yo pa di nou pa pa fè yon seri de bagay non. Men jan nou t ap fè bagay yo, li pa bon. Nan legliz m pral chache yon Sa k fè m di w sa nou t ap fè yo pa bon, nou fè bagay yo a viv vwa, jis nèg yo vin kenbe nou bagay. Sa yo pa bon. M ap pran nouvèl manzè avèk timoun li an. Bon, de menm mwen tou frè, bagay la tèlman fè m mal, m pa ka rete viv isi non. M ap lage pye m yon ti an ti m ale menn. Paske m pa gen kè pou m ap viv isi menm, m ap wè manzè nan je m vre baz. Men, konsèy m ka ba ou frè m, pa janm renmen yon moun pou afè enterè, pou bèl bèl. Pou èt bèl li bèl, pa janm renmen yon moun. Men, renmen moun ki renmen w. Men si m ta chwazi yon moun ki renmen m, sa k rive m lan pa ap rive m. Konsèy m ka ba ou vye patnè m, Renmen moun ki renmen w tande frè m. E kounya m ap wè manzè pa t renmen m vre, se kòb mwen l te renmen, l pa t renmen m vre. Ou konprann? Enben, antoulèka, nou sou menm bato. M lage. Enben ale non, man. Enben ok, n ap pale. Ya, m pral lage m la tou. Bagay yo rèd la, tout nèg yo nan pwoblèm menn. M lage pou kò m menn. Kounya la, fredi pral antre la, m t ap byen gen madanm mwen la, m ap chofe menn, a tout ti pitit mwen la. Men kounya la m nan lari kay zanmi m ye. Kounya m pa ka ret nan lari ta, fò m antre yon lè bonè pou m pa gen pwoblèm a zanmi an menn. M pa mande mal pou manzè non men m konnen gon Bondye nan syèl la k ap panse pou mwen. Yo pa bon mwen menm, m sitèlman pran egzanp, m pa renmn moun k ap pran egzanp tankou m. Paske mwen m frape anpil, sa fè m mal anpil, men m reziye m, m reziye m ak lavi, e lavi kontinye. M pa prete non tout moun prale, m pral wè si m ka rantre nan lakou a. Bon bye. Mwen menm wè m pran kou pa m nan papa m pran egzanp sa pap rive m ankò. Depi mwen m gen yon prèske mwa la depi m konvèti cheri m konvèti. M Pa pase m, pa pase m. On semèn m ap dòmi sou plas poloto. Malèt mwen se anndan bagay kote ou wè yo konn desann y ap fè pwogram nan e la m foure malèt la nan yon kwen mwen menm m ap dòmi sou plas la. M pran deja, m pap pran ankò. M pap pran ankò. M deja pran egzanp papa. Mwen menm ke, menm sou Facebook m pap pale a Peter, m pa. Kiyès? E menm non moun sa m pa vle tande. Mwen menm, menm sou Facebook m pa vle, mwen m pa vle wè moun konsa nan lavi. Bon mwen m ta rankontre avèk mesye sa nan lari. Nou pap rankontre ansanm avèl kòm li pati nou pap wèl ankò. Si nou 3 te ka kwaze avèl e dechire. Mwen menm sa m tap fèl menm twòp. Mwen menm map avili l sou Facebook wi, poutèt ou menm, poutèt ou menm map avili l oh podyab. Meni wi, wè. Ebyen medam m di nou anpil mèsi, m byen kontan nou padone m, m ta swete bagay sa yo pa repete ankò pou mwen menm, m deja e konvèti m pral konvèti, sa yo pap repete ankò, mèsi anpil pou poutèt nou padone m medam. Men ok Dadou, paske nou deja padone w wi. Sitou ou menm Rutshelle ou pat gen anyen avèm, m te goumen avèw pou granmesi. Ebyen nou pa gen pwoblèm kounya nap toujou pale ebyen ann ale non medam. Men nou map tou m tou bezwen al konn kay ou aswè m pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm nou prale ansanm.